E gen de atis ki manje kòb Mechans-T pou bagay vwayaj ke m p ap site non yo. Se vre? Wi. Atis wi. Yep. Kòmsi atis sa yo se, yo gen ajans de vwayaj? Ou di mwens yo gen koneksyon pou fè moun pati? Gen youn ki te di l ke l ap fè l apwouve nan Biden, depi lè bagay la fèk fèt la. Kòman yon atis ap fè moun apwouve nan? Mechans-T te ba l 4000 dola ameriken, anyen pa janm fèt. Yon atis, wi. Wi, gen youn, tou resaman, Mechans-T ba l 3000 dola, li te fè l pale ansanm avèk yon moun. Mechans-T bay 3000, 3000 oubyen 3500 dola. Oh! Yep. E bon, ou konn anpil bagay, wi. Men m di w mwen menm ansanm avèk Jonathan nou close anpil. E ke se tou resaman lè Mechans-T te fè yon blogè poste moun nan. Epi Mechans-T te fè yon post sou story Instagram ni. Li te tag atis la. M pa konnen si gen moun ki te gen dwa wè sa alepòk. Ok. Se sèlman 500 dola. Ki kote atis sa ap viv, atis sa yo? Yo vwayaje, yo pa vrèman stab. Ok. Yo vwayaje, but m panse gen youn ki stab swa Kanada oubyen isit. Ok. M pa vrèman byen ekri. Oh. Yep. Oh, gen atis ki òganize vwayaj, m pa t konn sa non.